Sa k ap fèt guys, nou tounen avèk yon lòt videyo, non pa m se Mati Domingue and I'm your favorite girl, yes, on YouTube. Antouka, m swete ke nou ap enjoy 2 premye videyo ke m te lage yo e nou pataje yo avèk moun ki pwòch nou, moun ke nou konnen, paske yo menm tou yo bezwen tande mesaj sa yo. So nou tounen avèk yon lòt videyo, nou pral antre nan de sijè, jan m te di an, ki pral kouvri tout tip de pati nan lavi nou, ankò, eksperyans mwen ke m ap pataje. Sètansi, mo nayivte an ap pede monte, nayiv, nou nayiv, ou nayiv, eksetera, ap pede monte. Epi m di, you know what? Petèt ka gen moun ki viv sa m viv yo, so m pral pataje avèk nou. Kisa nayivte ye? Kijan pou n adapte nou? Lè w se yon moun ki twò nayiv, sa k rive? Ann antre nan sijè a. Ann ale. M ap toujou di nou li, e mwen grandi avèk de moun ki te vreman onèt. Bon, m pa ka di te, paske manman m vivan toujou. Men de moun ki vrèman onèt nan lavi, ki pa janm gen ankenn entansyon mesken, ki pa janm fè yon bagay pou yo gen yon lòt bagay an retou. E se de moun ki vreman enb, vreman, lajan pa fè yo bouje, men entansyon fè yo bouje. Donk, sa pou jis kouvri ki mòd de anviwònman, se jis pou kouvri, ki pou m eksplike nou ki mòd anviwònman ke mwen menm mwen grandi ladan l. M grandi avèk manman a papa ki bay tout yo menm nan tout sa y ap fè. Nan whatever amitye, nan whatever relasyon ke yo ye, yo toujou bay tout yo menm. Yo toujou prè pou yo fè tout kalite sakrifis pou moun ke yo renmen e pou fè moun ke yo renmen santi ke yo renmen yo. Byen antandi tout moun pa pafè, men m ap pale de jan m wè yo grandi, jan m grandi pa rapò a jan yo trete zanmi, eksetera. Donk mwen menm avèk frè m a sè m, nou grandi avèk anpil onètete, e manti se yon bagay ke yo pa t tolere lakay nou. Okontrè, sèl kal mwen pran se te pou manti jisteman, ki vin retire sa lakay mwen. Papa mwen te aprann mwen avèk anpil fòs ke yon moun ki bay manti, moun p ap ka fè w konfyans. Yon moun ki bay manti, moun p ap gen respè pou ou. On moun ki bay manti, ou ka vòlè. On moun ki bay manti san zonè, san fyète. Donk, mwen grandi avèk bagay sa yo nan tèt mwen, an pansan ke petèt tout paran elve pitit yo an konprenan menm bagay la. E m pa konn si se pati immature ki lakay mwen an, men vrèman, jiska laj adilt mwen, jiska prezan, mwen still panse ke moun onèt. E m vin ap dekouvri au fil du temps ke se yon manti m t ap bay tèt mwen, ke, bon, m pa ka di se yon manti ke m t ap bay tèt mwen, men se yon reyalite ke mwen pa t konnen. E se lè m vin fè fas avè l, li vin choke m, li vin twouble m, li vin debalanse m, e li vin koz ke anpil bagay rive nan lavi m. M grandi an konprenan ke tout moun, lè yo di w yo renmen w, yo renmen w. E m te konprann ke definisyon lanmou ke mwen konprann nan, se li ke tout moun te konprann. Mwen te konprann ke definisyon amitye ke mwen menm mwen konprann nan, se li tout moun te konprann. Mwen te met nan tèt mwen ke definisyon mwen kanpe avè w, I have your back, defann on moun, se te menm bagay ke mwen menm mwen panse an, ke yo menm tou yo te panse. Ofèt, mwen te gen anpil tò nan sa. Donk sa te vin rann mwen sa yo rele nayiv. Nenpòt ti zanmi m ki di m on bagay, mwen kwè l. Nenpòt lè m vin antre nan laj adolesans, ke mwen kòmanse ap sòti avèk moun, mwen ap date, mwen kòmanse gen ti mennaj, eksetera. Tout sa mennaj mwen di m, se sa. Paske pou mwen, poukisa pou l ta ban m manti? Ki rezon pou l ta genyen pou l ap ban m manti? Mwen pa janm nan jwe jwèt avèk moun. Anpil moun ka di ke mwen vreman pran tout bagay o serye. Se pa fòt mwen, petèt se yon defo, petèt se yon kalite, sa depan de enstans lan. Men, m pa pran lavi pou blag. Mwen pa pran relasyon moun ak moun pou blag. Mwen toujou chèche yon fason pou m mete m lan soulye tout moun, pou m konprann background moun nan, kote l sòti, sa k fè l ka reyaji tèl jan, poukisa li wè bagay yo tèl jan. Mwen toujou chèche yon fason pou m konprann moun, paske nou tout se imen. At the end of the day, nou mouri, kò nou santi, li fini menm jan, li pouri menm jan, jiskaske nou tounen sann. Donk, Pou mwen, pa gen diferans ant yon moun ak yon lòt moun, paske nou tout gen menm san wouj ki koule nan venn nou, nou tout gen yon sèvo, nou tout gen yon kò. Donk, mwen pa janm pran relasyon moun ak moun a la lejè. Sa vin kòz ke mwen nayiv, sa vin fè ke mwen vin vrèman nayiv. E m vin ouvè yon espas kote moun ka blese m alèz. M konnen anpil nan nou rele m fanm fòt, rele m yon fanm kourajez e ke mwen gen anpil kran, mwen pa pè pran risk, mwen optimis. Men a la baz, je suis excessivement sensible. Tout bagay afekte m. E se youn nan bagay ke m di, sa k fè m vle fè konvèsasyon sa, se paske se youn nan bagay ke m vle travay sou li ane sa. Se sispann kwè moun. E sispann panse ke entansyon moun se menm jan avèk pa m yo ye. Oubyen ke tout moun wè tout bagay yo jan ke m wè l lan. Anpil moun antre nan vi m yo vin pran. Anpil moun antre nan vi m, m pa viktim non. M tou pwofite di sa paske m pa renmen jwe la viktim. M pa renmen santi kòmsi m se yon viktim. Anpil moun abize de sajès mwen, de lanmou m, paske m se yon moun ki renmen bay lanmou, m se yon moun ki renmen fè moun santi ke yo vo yon bagay, ke yo gon valè. And m se yon moun ki pa renmen konfwontasyon. Ki vle di ke m pa yon moun ki pral takine moun, mwen pa yon moun ki pral anmède yon moun, mwen pa yon moun ki pral fè akwochaj avèk yon moun, m pa yon moun ki pral kòmsi kòmanse yon kont avèk yon moun. Nenpòt moun ki veki avè m nan, ke se swa se amitye oubyen nan lanmou, konn sa. Yo konnen ke Mati pa moun ki pral fè yon konfwontasyon. M ta pito ret an silans. Paske anpil fwa m twouve ke lè m pataje santiman m, yo banalize l, oubyen yo pran l a la lejè, donk m te vin kreye yon mi kote ke mwen pa pataje jan m santi m. Lè konsa m just fèmen tèt mwen, mwen fèmen tèt mwen, mwen pa pale, epi mwen ret nan santiman m, mwen kriye, jiskaske mwen batay avèk tèt mwen pou m santi m mye. M pa konn si se yon move bagay, m pa konn si se yon bagay, bon bagay, m pa ka eksplike nou, paske se yon bagay ke mwen ap travay sou li e m te vle pataje. M pral pran egzanp sou relasyon amourez. De premye mennaj mwen, m toujou fè moun konfyans, paske si w pa montre m ke m pa ka fè w konfyans, kòman pou m just rete m pa fè w konfyans? So m ba w benefis du doute. Mwen swiv yon seri de bagay, ou montre m kijan w ye, epi m vin met nan tèt mwen, kèt, entèl pa kapab ap ban m manti. E alepòk, bon, byen antandi, m te pi jèn, m te timoun. Donk, mwen pa t konn diferans lè yon moun ap ban m manti, lè yon moun ap ban m verite. M te just konnen ke si moun nan di l renmen m, li p ap ban m manti, paske mwen menm se konsa m trete moun ke mwen renmen. Lè m renmen yon moun, m ap toujou sensè, ke l fè w mal, sa m pral di an, ke l fè w byen, m ap toujou ap opte pou m pa fè w mal, men kanmenm, m pito ba w verite an pou w konn a kiyès w ap di l. M te vin devlope karakteristik sa, se paske m te toujou vle ke whatever moun ke mwen avè l kapab defann mwen, ke se swa yon zanmi oubyen yon fanmi oubyen yon relasyon amourez, moun sa ka toujou kanpe pou l defann mwen. Non, Mati pa ka fè sa. Wi, Mati ap fè l vre. Paske m se yon moun ki renmen defann moun ke m renmen. Nenpòt zanmi m ka di w sa. Menm si yo antò, m ap toujou kanpe la avè yo. It's ok, nou tout fè erè, ann avanse. Men pandan se tan, ke mwen menm mwen konsa, tout moun pa konsa. E m sibi de sa paske m te toujou met nan tèt mwen ke moun reflechi menm jan avè m, jan m di. Nan lanmou mwen pran anpil kou. Premye ti mennaj mwen, l twonpe m. Dezyèm ti mennaj mwen, twonpe m. Twazyèm ti mennaj mwen, twonpe m. Katriyèm ti mennaj mwen, ensidsuit. Sa k twonpe m, sa k fè pitit sou mwen, sa k marye sou mwen, sa ki fè m konprann ke yo la pou konstwi, pou yo fè yon vi, epi bon, se te pa le ka. Men pandan se tan, mwen pa gen yon relasyon ke m kite lèd. E sa fè m plezi, paske youn nan moun sa yo pa rayi m jodi an, paske jisteman, je me suis donnée à ces gens-là. M toujou bay tout sa k nan mwen menm nan relasyon m. M pa konn si se paske m li twòp womans lè m te timoun, e twòp Sisi Lenperatris, eksetera. E ki fè m te kwè, m te yon gwo fanatik lanmou. M te toujou panse ke sa m wè nan fim yo, se li. M ap rankontre le prince charmant, e n ap konstwi yon vi ansanm, n ap petèt de jèn ki ap travay di pou karyè yo, ki vle fonde yon bagay ki konkrè, epi nou pral bati yon fanmi, n ap fè pitit, n ap elve yo ansanm, n ap gade yo k ap grandi, jiskaske nou voye yo nan kolèj. Kòmsi se te vi rèv mwen sa. Kòmsi pati amourez lan, pati sa se te rèv mwen, nan vi amourez mwen. Epi lavi a di, se pa sa. Ann ale. Se pa sa. Men fwèt. Ann ale. Se pa sa. Epi, m vin ap reyalize ke sa m te panse a se pa sa. E plis m ap reyalize l, m te vin devlope yon pè, yon pè de marye, yon pè de gen konfyans nan moun, yon pè, yon krent de èske mwen p ap pran menm frap sa yo ke mwen sot viv lan. Men a chak fwa, je me suis redonnée à 100%. M kite nayivte m mennen m, gide m. Gen moun ki vreman itilize sa kont mwen, ki vreman abize de sa. Mwen menm tou, mwen defann anpil move moun nan nayivte m, an pansan ke depi entèl di m tèl bagay, se verite. E crois-moi, c'est la vérité, m ap chita, m ap defann moun sa yo. So 2025, mwen di tèt mwen, mwen p ap viv konsa ankò. Bon, dayè, m netwaye anviwònman m, mwen netwaye antouraj mwen. Se youn nan pi gwo rezon k fè m fè l, paske je défends tout le monde à côté de moi et personne ne me défend. Et indistinctement personne. Se tris, paske lè m ap reflechi jan m kanpe goumen avèk anpil moun, mwen kanpe batay pou anpil moun, e a chak fwa se menm bagay la. E yo toujou end up kreye des histoires ki fos dèyè do m pou yo ka pwouve ke se pa yo ki move moun. Poukisa nou fè sa, by the way? Moun ki move moun yo, poukisa nou fè sa? Al poze tèt nou kesyon poukisa nou fè sa. Donk, mwen viv avèk anpil manipilatè, avèk anpil moun ki vreman panse a tèt yo sèlman, ki egoyis. Donk, 2024, depi 2024 m kòmanse travay sou sa, m di Mati, sispann defann moun, sispann pale pou moun, ret nan wòl ou. E sa vin pèmèt mwen gen yon pè, yon pè despri, yon pè ke m pa care sa moun ap di sou mwen ankò. M pa care si m te byen avèk yon moun epi li menm li deside pataje yon istwa de mwen, ke l vrè, ke l fo, la plupart des fois l ap toujou fo paske yo konn ki kalite zanmi yo te genyen an e ki kalite pèt yo fè. Yo konsyan de sa. Men, sa blese m chak fwa, e li choke m tou a chak fwa ke mwen bay tout mwen menm a yon moun, epi pou moun sa vire paske, pou yon rezon ou yon lòt, paske m pa nan mindset yon tip de moun konsa, m pa ka konn sa k aryè panse l, vire pou des raisons que je ne sais pas, pou yo sakrifye m. E m sur ke nou tout viv des moments konsa. Bon, petèt pa tout moun, paske gen anpil moun, bon, Bondye beni yo, yo pa jwenn yon seri de eksperyans. M te toujou swete gen gwoup de fanmi, zanmi, ki wè m jan m wè yo a, ki vle byen pou mwen, jan mwen menm mwen vle byen pou yo a. Ki renmen m, sensèman. Wi, Mati, mwen gen yon pakèt moun ki renmen w, efektivman. Men de moun ke m te bay tout mwen menm, pa t janm te renmen m. Paske, yon moun ou renmen, ou pa fè mal. Yon moun ke w renmen, ki fè w byen, ou pa di mal de li. E menm si kwakseswa te rive, nou chak fè wout pa nou, ou pa gen pou w pale moun sa mal, paske li te yon chapit nan lavi w. Dezole si m yon ti jan emosyonèl, men ankò, m se yon moun ki sansib. Chak fwa mwen reflechi a byen ke m fè pou de moun, m pa t mande anyen an retou ke amitye, ke lanmou yo, ke respè yo, ki vire an hèn, ki vire an de bagay ki vreman lèd. E se domaj, paske tout moun bezwen moun nan kan yo, tout moun bezwen moun ki ap bat bravo pou ou, oubyen ki ap di w non pa fè sa, moun ki sensè avè w. Mwen grateful pou ti kantite de moun ke m konnen m ka konte sou yo, ke mwen ka vilnerab avèk yo, ke mwen ka mwen menm avèk yo. Men pandan se tan, anpil cause damage. And nayivte sa ke m te gen lakay mwen, ke mwen gen lakay mwen, ke m ap travay sou li an, se youn nan bagay ke mwen ka petèt pi rayi lakay mwen. Paske anpil fwa, m gen moun nan fanmi m ki toujou di m sa, Mati, ou se yon fanm ki sipè entelijan, men nan lanmou, ou trè sòt. Paske ou pa konn bay un peu pran un peu. Ou just bay. E se youn nan rezon ki fè mwen chwazi kanpe pou kò m. Mwen chwazi gen yon sèk ki vrèman ranfème. Tout zanmi ki vrèman zanmi m yo, nou p ap viv menm kote. Moun ke m ka konte sou yo petèt, nou p ap viv menm kote. Se domaj. Donk, dèfwa mwen vrèman santi m sèl, men m pito sèl ke mal antoure. Donk, m itilize tan sa, ekstra tan sa yo ke m genyen, pou m fokis sou sa ki priyorize nan vi m, ki se pitit mwen, ki se sante m, vi pa m, biznis mwen, kòman pou m ede lòt moun grandi nan biznis pa yo, kòman pou mwen viv rezon ke Bondye mete m sou tè a pou m temwanye an. Fokis sou chanèl YouTube sa ki trè chè a mwen paske m ap pataje anpil bagay ki vrèman sot anndan kè m. M panse ke epizòd sa yo se youn nan epizòd k ap petèt pi emosyonèl pou mwen paske m desi de anpil moun, de anpil sitiyasyon ki vin kòz anpil dega nan lavi m tou, fò m di nou. Paske diferan relasyon, diferan amitye ki wonp kòz de diferan damage. Pa egzanp, m te nan yon relasyon m fè plis ke 3 zan anvan ke mwen, alò m te kite yon relasyon, m te fè plis ke 3 zan ke mwen potko ka geri, mwen potko ka date ankenn lòt moun. Men pandan se tan, anpil moun t ap di ke de lòt bagay diferan. Oubyen de panse diferan. E se te moman ke m t ap sibi plis pèn ki te egziste. E li te vin fè m gon deklik, mwen mal reyaji petèt a de sitiyasyon. But, tout sa se leson lavi an. Donk, m pa konn si nou ka petèt tire yon leson de sa, men pa nayif. Pa panse ke tout moun reflechi menm jan avè w oubyen wè lavi menm jan avè w. Swiv moun. Sa yo montre w lan, se egzakteman sa l ye. Pa fantasme de, oh si entèl montre m li konsa oubyen li panse konsa, sa vle di l konsa. Non, kite moun nan montre w kiyès li ye. Swa nan amitye, swa nan relasyon, swa nan fanmi. And it's okay to be alone. It's okay pou w sèl, pou w viv reyalite w, pou w viv emosyon w, pou w ka alèz avèk yo. Anpil moun ap fè w mal, ap blese w nan lavi. Men m swete w ke w pa youn nan moun ki pral blese moun nan lavi sa, nan pakou pa w. M swete ke ou pa on moun ki santi ke, oh entèl fè m mal, fò m fè l mal tou. M swete ke ou pa pran lavi an nan kontèks dan pou dan, ren pou ren. M swete ke ou menm k ap gad videyo sa, ou pa fè menm jan avèk yo. Paske pa gen mwayen pou on moun gen kè kontan pou l ap fè moun mal. Pa gen mwayen pou on moun ap fè mal pou kè w kontan. Pa gen mwayen. Pou mwen pa gen mwayen. Bon, nan lojik pa m, nan feeling pa m, pa gen mwayen. Menm si yo fè w tò, ret an silans. Menm si yo fè w mal, ret an silans. Yo pale w mal, ret an silans. Yo di kwakseswa sou ou ke w konn verite a, ret an silans. Paske w konn kisa k fè bwi? Tono vid. Dwoum vid sèlman k fè bwi. Lè yon dwoum plen, li pa fè bwi. Li pa pale anpil. Li pa nan backlash. Se sa k fè n ap toujou wè. Pa janm ap kouri defann tèt oubyen klarifye kwakseswa. Paske mwen konn ki moun mwen ye, e moun ki bò kote m yo, ki konnen m e vreman sansib pou mwen e renmen m yo, konn pèsonalite m, konn ki moun mwen ye, konn kisa m ka fè e kisa m pa ka fè. M sonje ke m te gen yon bon ti zanmi m, premye ti zanmi m lekòl, pou m bay yon dènye egzanp. avan m fini videyo sa. Nou byen premye jou lekòl, lè m rive an premyè ane fondamantal. Premye jou lekòl, li di m, "Tu veux être mon amie?" M di wi. Nou byen depi lò. Amitye nou vin wonp, m kwè m te ka gen 21 an, 20 an, 21 an. So de 6 an, nou fè 14 an, 15 an d'amitye. Sa k fè l vin wonp? Se paske alepòk, m te fèk ap vini, ap fè makiyaj, m ap network, m kòmanse ap konn moun. A chak enstan gon moun ki rele l ba l yon tripotaj sou mwen, paske yo ka rele l, paske li ba yo espas pou yo te ka rele l, jisteman. And, apre, chak fwa li rele m, "Oh Mati, èske w te fè tèl bagay vre? Èske w te fè..." On moun ke mwen pale avè l chak jou. On moun ke mwen byen avè l depi tout tan sa, pou chak fwa on bagay, on moun di on bagay sou mwen, pou ap rele m pou mande m si se vre. M te twouve sa bizar, m di kèt. M di okontrè, li menm, pa egzanp, si on moun, bon, dayè, on moun pa t ap menm gen plas pou te ka rele m pou pale l mal, m pa bezwen di w pou menm ta di kwakseswa de li. E pou m ta menm rele l pou m di l, oh, entèl di, non. Lè m byen avèk on moun, m pa menm kite espas pou moun di kwakseswa de ou, oubyen fè w kwakseswa. E se pou montre w diferans lan, nan nanm, nan zanmitay, nan lanmou, nan pèsonalite, nan moun. Donk te vin rive gon moman, gon lè l rele m, li di, Mat, m tande tèl bagay, tèl bagay, èske se vre? M di, oh. M di, men entèl, se pa posib ke a chak fwa ou tande kwakseswa sou mwen, e depi m piti, depi m lekòl, se konsa vi m ye. Lè w se yon limyè, ou deranje tenèb, ou deranje moun ki nan fènwa. Kidonk, moun ap toujou vini pou atake w. Donk, yon moun tankou m, pa egzanp, ki se yon boul limyè, m pa ka avèk moun ki pa konn kòman pou defann mwen, ki pa konn lè m lan konba, ki pa konn lè moun just vle use non m pou yo pale. M di, cheri, nou pap ka ret byen. Nou pap ka zanmi ankò. Paske mwen pa ka konprann kòman fè ou pa janm ka defann mwen, e kòman fè moun santi yo tèlman alèz pou yo rele w pou yo di w kwakseswa de mwen. Sa pa lanmou, sa pa amitye. Donk, an 2025 lan, evalye pati sa yo. Pa twò nayiv. Lè yon moun montre w kiyès li ye, aksepte l pou moun li ye. Si l bon pou ou, kanpe bò kote. Si l pa bon, mache. Pa kite nayivte trennen w dans l'obscurité, nan depresyon, ok, nan fènwa, paske mwen goumen anpil ak sa. So, m swete ke videyo sa rive sou ou, m swete ke w aprann yon bagay de li, e m swete ke w konnen ke w pa pou kont ou, ou gen yon gran sè ki la, ki pou vin pote de mesaj ki nesesè pou ou. Pa bliye limen ti klòch lan e peze bouton subscribe la pou w ka abòne a chanèl la e chak fwa yon videyo tonbe ou se premye moun ki tande l. M renmen nou anpil. Mèsi pou espas sa ke nou ban m lakay nou pou pèmèt mwen pale de eksperyans ki swa fè m byen, swa fè m mal. M renmen nou anpil.